Yes, me voici. M pral fete 10 ans karyè Rutshelle Guillaume. Alò, alò, m espere n ap kenbe e nou rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBF e byenvini nan nouvo vlog sa a. Mèsi, mèsi ou menm ki son nouvo abone. Mèsi ou menm ki te la, ki toujou rete. Mèsi ou menm ki pataje, ki like, ki kòmante. E vwala, kominote a ap grandi, fanmi an ap grandi. Mèsi anpil. And se premye fwa m panse mwen vini nan fòma sa a sou Chemika BBF. Vwala, fè yon get ready, get ready, wi, get ready with me. Mwen prale, tann mwen ban montre nou. Yes, I'm excited. Lol, anglè a twòp pou mwen. Mwen eksite paske mwen prale nan selebrasyon 10 an karyè Rutshelle. Rutshelle, ki se yon atis mwen te renmen, mezanmi, men m bliye. M rete sèlman m ap pale. So, li se yon atis mwen renmen, pandan m ap prepare m nan, m ap tou fè yon ti pale ansanm avèk nou, e si li posib, m ap tou fè yon 5 minit vlog, paske la mentnan, li 7 è 59, vwala, 7 è 59, e yo te di m depi 7 è, yo ap balanse. Donk, du coup, je suppose que, wi, la mwen gen yon beurre de karité, m pral fè yon sòt de afro nan tèt mwen. M te gen alonj, se aswè a la, vwala. Se aprè midi a la bò 5 è edmi yo, m kòmanse detrese tèt mwen. M fin detrese l epi vwala. Paske m vrèman santi m ap pi alèz, m ap pi nan po m avèk cheve m, pwòp cheve m. M t ap lage cheve m deja wi, men mwen gen yon emisyon ki rele Peyi Teyat e m t ap anime, kounye a m te di a, ban m tou fè l a yon sèl kwafi nèt. Moun yo pa bezwen m chanje tèt pou emisyon an. Ofèt, se yon emisyon, m envite nou al gade l, se yon emisyon ki sou tout platfòm, tout paj Enstiti Franse an Ayiti. Se yon emisyon ki rele Peyi, men yo fè l avèk chak branch ar yo. Te gen peyi kont, peyi pwezi, peyi nouvèl, peyi penti, epi mwen menm mwen anime peyi teyat la. Premye epizòd la soti deja, nou mèt ale gade l, m ap mete lyen an pou nou, swa nan deskripsyon videyo a, anfèt, ni nan deskripsyon videyo a, ni nan premye kòmantè la. Brèf, n ap kòmanse touswit avèk ti pale mwen vle fè sou atis la ki ap fete. Yes, m note tout ide m yo nan kaye sa a. Bon, kaye sa a gen plizyè pati, se ladan m fè reyinyon ak tèt mwen, ok? M fè reyinyon ak tèt mwen 2 fwa pa semèn pou Chemika BBF paske fò m byen kowòdone tout sa mwen gen pou m fè, kontni orijinal yo, vlog yo, nan dat m ap poste yo, etc, etc. So, yes, il faut de la discipline. Si nou vle reyalize yon bagay. Antouka, mwen menm m kwè nan sa, e lè m te lekòl klasik tou, yo te toujou konn di m sa, travay plis disiplin egal siksè. Donk, dikou, m ap kòmanse avèk ti pale m vle fè sou Rutshelle Guillaume antanke atis. Premyèman, mwen note kòmansman an. Lè Rutshelle te fenk lanse, mwen menm m te konnen l avèk mizik li ki rele Kite m kriye. Kite m kriye, oh. Yes, se yon mizik m te renmen. M te renmen l. Talè m ap chèche yon fouch pou m ba. Tala! M te renmen mizik la paske m twouve li te pale ansanm avèk mwen. M twouve se yon mizik, tout sa k di yo, m te ka di yo tou. E m pa konnen non, li te fè eko a nanm mwen e se yon mizik m te ka eksprime m ansanm avèk li tou. M te renmen tèks la, m te renmen kontèks la. Bon, m pa ta, m pa, oh, gade, gade, gade. M pa ka di kontèks non, men kèk mo a pa vin nan tèt mwen. M renmen tèks la, sou tèks la, sa li enplike, m te renmen konpozisyon mizikal la, m te kontan dekouvri yon atis konsa tou. Men le plus, la plus importante de toutes les impressions, c'est que atis la te ankouraje m. Lè Rutshelle te fenk lanse, li te genyen 26 an. Ok, li te gen 26 an, e mwen menm m te nan fen adolesans mwen. Nan epòk sa, m te twouve 26 an se yon laj ki lwen pa rapò a mwen menm. Men kòmsi m te santi nan fen adolesans, bon, m pa t nan fen, nan mitan adolesans mwen, ann di 15, 16 an yo konsa. M te santi kòmsi, yo, nan 10 an, 11 an, 12 an ankò, ki kote m ap ye, kijan m ap ye, bagay sa yo, dayè m te nan lekòl klasik. Men, jisteman, m te legliz, ok. M te legliz, m te konn chante nan legliz mwen anpil. M te sipèsta legliz la, m ka oze di sa. Wè, m te konn chante, m te nan plizyè gwoup, m te nan koral, etc. Epi, m te anvi fè yon karyè mizikal antanke chantez. Men m p ap bay manti, m te toujou panse se yon chantez evanjelik m t ap ye paske m te kretyèn, paske m te toujou panse m ap ret legliz, etc. Bon, brèf. Men, m panse au plus profond de moi, m t ap bay tèt mwen manti. Paske m te toujou konn wè chantè ak chantez evanjelik yo, yo yon jan stagne, yo yon ti jan rete la, yo yon ti moman yo, bon, an reyalite, li konsa pou tout moun, wi, men li plis konsa pou moun evanjelik yo, kòmsi gon ouvèti yo pa genyen, si se pa chante pou louwe non Bondye, si se pa chante pou lanmou, lanmou Bondye, pou linivè, mwen ke di pou lanati, pou lemonn, lanmou frè ak sè, etc. E kòmsi m te twouve yo limite. Vwala, men m pa t konn reflechi sou sa twòp. Brèf, kounye a, papa m te konn ban m anpil pwoblèm. Papa m te toujou konn di m, lekòl m voye w. Lekòl, legliz, bagay ou bezwen chante, ou bezwen al lekòl, nan lekòl pou vwa, ou bezwen al aprann enstriman, bagay. Papa m te toujou vle m fokis sou lekòl. Men sa papa m pa t konnen, oubyen sa papa m pa t reflechi sou li, se ke si l te ban m posibilite fè lòt bagay mwen renmen, m te ka pi pèfòman lekòl, m te ka pi enterese toujou. Toujou fè mwayenn mwen, toujou satisfè li, konsa mwen menm pou m fè sa m renmen an vre. Men bon, menm mwen menm m pa t panse a sa, si m te panse a sa, m ta fè l di l la kanmenm. Brèf, antouka, Rutshelle te vrèman ankouraje m lè l te fenk lanse paske li te gen 26 an e se lè sa l te resi, bon, m pa ka di te resi, bon, wi, paske lè sa l te vrèman lanse karyè li, moun kòmanse konnen l nan tout peyi a, eksetera. Epi m te di, bon, si Rutshelle fè l a 26 an, M pa bezwen bat kò m, menm si mwen menm m poko ka kòmanse, paske jisteman, nan epòk la gen podium des écoliers. Bagay, tout timoun nan tout lekòl ap patisipe, mwen menm papa m pa vle m patisipe, eksetera. Kounye a m di, si Rutshelle fè l, mwen menm tou, lè m nan laj sa a, m ap ka fè l. Men tèt la pa vle bon non, mezanmi, e m fò m fè yon ti mekòp, m pa vle deplase lakay mwen twò ta. Epi, se konsa, m vin ap swiv Rutshelle, m ap swiv li, li prale nan emisyon. M kwè nan lekòl kote m te ye a, li te menm vin chante yon fwa nan yon aktivite. M te kontan wè l de prè, eksetera, eksetera. Bon, sa se kòmansman. Kounye a, jan m di nou an, m vin ap swiv atis la. Èske antretan l te gentan soti premye albòm li an ki titre Émotion et je pense que vrèman se mon avis, juste mon avis en tant que moun ki konsome pwodui yon atis, hein, paske m pa yon chantez ofisyèl, m pa yon mizisyèn, etc. Brèf, m panse albòm Émotion an se pi bèl albòm Rutshelle pou mwen paske 1, li reyini anpil pwezi, 2, e konpozisyon mizikal yo mwa, 3, li gon divèsite nan tèm mizik yo, wi, epi katriyèmman, li plis, li pi pwofon, pi pwofon nan sans ou plis ka eksprime w avèk youn nan mizik sa yo, oubyen ou plis ka, pa konnen, dedye l ba yon moun, selon sa w santi pwofondeman, eksetera, eksetera. Men pou mwen, Emosyon se pi bon, pi bèl albòm Rutshelle, selon kalite pwodui atistik oubyen kalite zèv, mwen menm mwen renmen konsome. Kounya, antretan, Rutshelle, m pa konnen, atis yo, talè, ban m chèche yon bagay. Atis yo, yo gen vi prive yo, se vre, men, anpil fwa, sitou lè yo gen fan konsa, moun toujou bezwen konnen, bagay sesi sela. Bon, mwen menm, m pa konnen, m te jis renmen atis la. M renmen atis la. M pa ka di m renmen moun nan paske m pa t konnen l vre, men m te renmen atis la. Tout sa k te posib pou m te konnen sou li, m t ap kontan konnen l. Kounye a m konnen l gen yon pitit, m konnen l te marye, eksetera. Epi annapre, m konnen li divòse. Sa rete. Oh oh! Hey, hey. Men dezyèm pati a kote m ta pral gen yon desepsyon. Mwen vrèman te desi lè m wè ak kiyès Rutshelle t al renmen. Renmen a moun nan, se youn, e sa pa anyen, tout moun gen libète yo, yo fè chwa, eksetera, selon sa yo bezwen nan moman an. E kòmsi m ta di w, se yon nouvo albòm fi a te soti, oubyen m pa konnen, se yon pwodui, l ap mache fè pwomosyon pou li. Mache nan tout emisyon, tout medya, avèk moun nan pou di wi, men ma entèl kounya. Qu'est-ce que cela voulait dire, hein? Mwen, m pa konnen. M ta renmen konnen èske zanmi pwòch dam nan te poze l kesyon sou sa, èske manman l, papa l, fanmi l. Paske mwen, pèsonèlman, nan ti laj m te gen nan epòk la, m pa t konprann sa bagay sa vle di e pou mwen, tout cela n'était pas besoin. Epi, Dezole, men m te twouve mesye sa, li pa t ran madam sa. Eskize, men m te fan, ok? M te fan se ti vazlin m ap pase nan sousi m paske gon moun ki di m vazlin fè sousi pouse. Nou wè sousi a, so. M bezwen l pouse. E m pa konn si e nan lespri m sa ye, men m twouve sousi a fon ti pouse. Men li fon ti pouse. Mezanmi, men zong mwen. Vous voyez? M pa gen tan, m pa gen tan al fè zong lan. But. Yes, kounya, m te twouve mesye sa, li pa t nan ran madam nan. Madam nan te ka fè foli pou nenpòt ki moun, nenpòt lòt ki moun, bon, sa son fason de pale, wi. Vrèman pou nenpòt lòt ki moun, men pa pou li. Mwen, ou pa konn wè lè w gentan mete yon moun nan yon nivo, epi ou wè l al rantre nan kalite entimite sa avèk yon moun kòmsi ou wè ki son ti banben, kòmsi gen yon timoun ki dèyè k ap vini toujou, yo. Epi, malgre sa, m te kontinye swiv atis la, epi met sou li ankò, yo te vin fè yon bèl ti mizik. Spécial, tu es spécial à mes yeux, spécial, tu es. Kounya, bagay, m te renmen ti mizik la, epi m di, ok, dakò, ann swiv. Oh, oh, he, he, 2015 oubyen 2016, E la, Matye a pral bade a. On lòt ti banben soti on mizik. Se pa nan vye sans non m di ti banben an mezanmi. Nan sans, nan sans, on lòt tripè, on lòt kòmsi, on lòt badman, bay, wi. On lòt badman soti on mizik, bay, vwazin, sesi, sela. M tande moun ap di konsa, o wi, e dam nan. Yo menm di, yo menm ap fè rapwochman, resanblans ant mannken yo pran. Atis la te pran ti, e... Teenager oubyen, m pap di teenager, badman nan te pran pou videyo mizik la, y ap fè rapwochman resanblans ki genyen ant, epi boum! Zen an eklate. Mezanmi, èske nou wè, nou konnen, kòmsi yon moun vrèman, nou vrèman desi, kòmsi sa n te panse a e pa sa, kòmsi Woww medam mesye nou pa mande m koze vreman son bagay son bagay konsa m te viv lè skandal sa fèt kounye a nan kèm map di men ni an wi bon m gen presyon si m te kòmanse fè e vlog si m te konn kòmanse fè chit chat chita pale sou youtube nan epòk la m panse m tap fè kòmantè sou sa e m panse tou nan epòk la moun ki te gentan youtubè vlogè ki te konn kòmanse fè chit chat yo Siwman, yo te gentan pale anpil, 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 anpil sou sa. Brèf, kounye a nan kè m, m ap di paske jisteman m pa t konn pale bagay la ansanm a moun. E lè sa rive, m di èske w wè sa m t ap di a? M di konsa dam nan pa t dwe al rantre nan bagay sa yo avèk ti banben sa yo kounye a men ni, men l viktim, men sesi, men sela. Sèt, m panse gen bagay ki rive kanmenm. Gen bagay ki rive, ou konprann, kòmsi dam nan pa, dam nan pa yon timoun piti, sa ka rive gen de bagay li fè, gen de aksyon li poze, ki pa fè patnè l, patenè li plezi nan moman an, men, bagay la pa t bezwen rive jiske la pou mwen. An granmoun, jere afè w, Lè menm jan tout moun te konnen nou ansanm nan ou te mache nan tout e medya, nan tout emisyon al di a. Konsa tou tap jis fè konnen nou kite. Kou pat bezwen bay, ay pat bezwen pale, se fè zen kounya. Pou yo gentan fè yon lòt mizik epi pou lòt la soti yon mizik pou di pran swen, bagay sesi sela, brèf. Brèf, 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 brèf. Epi. Apati de desepsyon sa a yo, m te pran yon desizyon. M panse, san m pa t rann mwen kont, enkonsyamman, desizyon sa a m te tou pran l drastrikman pou tout atis. M te deside pran distans mwen ansanm avèk atis yo, oke? M pa fanatik, m pa sesi, m pa sela ankò. N ap fè afè nou, lè nou lage sa pou n lage yo, m ap tande yo. M ka menm kòmante, m ka menm di aw se bo, fè kòmantè etc. Men pa bezwen konn vi prive atis. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen ak kiyès y ap vire, jan lòt la te di a. M pa bezwen konnen, pa bezwen konnen. Si atis la met bagay la piblik, tankou lè lòt la ta pral marye, li fè yon mizik, sesi sela, ok. Men, Sa pa gade m. Sa pa gade m. Bagay atis, bagay. E, presizeman, m te vrèman, vrèman pran distans mwen. pa rapò avèk Rutshelle Guillaume kòm, m pa konnen, kòm pèsonalite piblik oubyen kòm yon atis tout moun konnen. Lè l lage mizik m tande, epi se fini. Mwen de dènye bagay pou m di avan pou m al fokis sou ti makiyaj m ap fè a. M ap gade sousi a la. Mezanmi m pa fò. M pa fò, pwodui m yo pa twò bon. E m ap swe. Kounya, m ap pale de album Rutshelle yo. M te gentan pale de emosyon. Sa m, sa, kòman m viv li. M ka di gen 3 mizik m renmen anpil sou emosyon. Se Lanmou vle nou. Ban m fredone refren an pou nou. Mwen menm avè w k ap an, non. Mwen menm avè w t ap anbeli jaden lanmou. Se nou ki te renmen mennen nou. Oh, oh, oh. Mwen vle zanmi w, m vle viv avè w, mwen damou. An nou kite renmen mennen nou. Lanmou vle nou. Brèf, timoun, videyo sa ap twò long e lè a ap mache sou mwen. Men 8 è 16, fò m fini pou m ale. Dayè, se yon moto m pral pran. Kounya la, bon, m pase ti bè de karite nan vizaj mwen an giz de foundation. Kounya la, aprè lanmou vle nou, m renmen, m renmen renmen w. M renmen mizik sa anpil sou album Emosyon an. M renmen mizik sa anpil, anpil, anpil sou album Emosyon an. M renmen l, m renmen l, m renmen l. Ok? E, ou se kado lanati ban mwen, ou se tout sa li pote pou mwen, ou se a, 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 ou se tout sa k ban m anvi renmen, ou se kado lanati ban mwen, ou se tout sa li pote pou mwen, ou se tout sa k fè m renmen w. M renmen album sa anpil. Epi bon, dezyèm album nan, Rendez-vous au sommet, fò m te retande l, m pa gentan retande l anvan m fè ti videyo sa. Donk, du coup, vous me pardonnerez. Vous me pardonnerez. Epi, gen QQA. Bon, QQA, QQA, ba se la, Rutshelle vin chanje. Li vin chanje, kòman m te ka di sa la? E pa menm Rutshelle ki te genyen nan emosyon an ankò. Donk, du coup, m panse, wi, la, Rutshelle vin rantre nan biznis. Son biznis, li ap fè biznis, li nan HMI, konprann? Mizik li, se mizik kounye a ki ka jwe nan, pa konnen non, nan atè plat, nan bal, nan restoran, kote moun ka leve danse a moun, et cetera. Donk, du coup, m panse kote pwezi a, li pèdi, kote pwezi a, li pèdi, men li sonnen byen. Djaz la vrèman, vrèman sonnen byen, li sonnen kòmsi ritm yo antrenan, ou bezwen relax kò ou bagay, se QQA, ok? Gen lanmou a tou lè gou, a tou lè nivo. Lanmou long distans, lanmou m pa la ankò, lè m te la pou ou, ou t ap fè shit. Kounye a m pa la, pa rele m ankò. Gen lanmou. E m jwenn yon moun ki bon pou mwen. Mwen jwenn yon lòt ki fè m pèdi ladan. Konprann? Gen tout kalite lanmou, men nan QQA, m panse m renmen We are made by God. M renmen mizik sa anpil. Men li, m wè l sanble bagay Disney. Nou konn tande mizik Disney yo? Ebyen se Made by God nan album QQA. Kounya, mwen souvan tande yo di Rutshelle se diva. Malerezman, m p ap gentan al chèche definisyon diva a kounya, men èske vre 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 li se diva? M panse pou peryòd nou ye a la, wi, Rutshelle se yon bagay serye. Se yon bagay serye, depi w di Rutshelle, tout moun gentan, bon, ann di anpil moun ann Ayiti e menm nan entènasyonal gentan wè de kiyès w ap pale, ki atis, ki atis. E m panse tou, li pran plizyè pri, gen plizyè kote l al jwe, ki fè vle ou pa, li gen on nivo. pa rapò avèk sa. Men tou, m panse an menm tan, pou diva ki te nan lòt jenerasyon, pa rapò a yo, menm si m p ap konpare, je n'aime pas faire ça, gen ti bagay pou atis la ta fè toujou, pou m fin dakò nèt, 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 pou moun yo rele li diva. Oui, c'est une diva, paske la meuf la, elle est badass. Li konn sa l ap regle, e sa l ap regle a, e li vin regle. Men an menm tan tou, il y a encore des choses à faire. Mwen menm m di sa deja, m pa pwomotè, m pa pwodiktè, m pa chantez, m pa mizisyèn, m se yon senp jèn fanm k ap konsome pwodui atis la. Se nan kalite sa a m fè kòmantè sa yo. Donk vwala, an gwo, se sa mwen te ap di, kòman nou viv eksperyans nou ansanm avèk atis la. Nou ka mete l nan kòmantè a, èske menm jan avèk mwen, li te ankouraje nou lè l te fèk kòmanse, oubyen èske nou te ankouraje l li menm antanke atis, si wi kijan, paske bon, konsome zèv atis la se youn, men deside ale nan sa li ap fè se yon lòt bagay. Kòman nou te ankouraje, si nou te ankouraje l, èske nou te gen desepsyon, etc. Pa ezite mete yo nan kòmantè a. Je vous prends lorsque je finis de me préparer. Et puis voilà. Ok, rete la. Hello, hello, me voici, me voilà. M pa konn si nou ap wè m. J'ai un haut, un pantalon pi laj avèk bout mwen. So m bèl. M pa fò nan makiyaj la, men je pense que c'est réussi. Menm si m ap plede swe, m pa gen fiksatè. Ok. J'ai mis mes boucles de chez Café Doré, non, de Café Doré. Et puis yes, me voici. M pral fete 10 ans karyè Rutshelle Guillaume. So, m gon bagay m te bliye di nou, nou konnen. Mwen menm m pa t abitye al nan bagay sa yo, timoun legliz mwen ye. M pa t konn a kilè. E se paske m pa t konn a kilè a, gen yon moun ki se yon enjenyè son, m konn travay ansanm avèk li nan bagay teyat, etc. Se li mwen te mete yon stati, m mande l, li di depi 7 è y ap start. Epi, bizarman, se yon bagay mwen repwoche, pa t gen lè. Pa t gen lè, ni nan piblisite yo, ni nan ti videyo Rutshelle fè, menm nan kat la, nan tikè a, pa t gen lè. Premye bagay, dezyèm bagay, je pense que pou Rutshelle, epi pou 10 ans de carrière, e osi pou 2 pwodiksyon mwen wè ki ap òganize konsè la, te ka gen mye. Te ka gen mye kòm tikè, vous comprenez, te ka gen mye. Ok, te ka gen mye. So, je m'en vais maintenant. Je suis fin prête. M pral mete yon ti parfum sou mwen ankò paske wèp. Donk, au fur et à mesure m abiye, au fur et à mesure m ap mete m bay santi bon sou mwen, pa fòseman parfum, ok. Donk, vwala, vwala, rete la nan ti vlog la o ka ou m pa ta pran anyen nan konsè a, m ap tounen vin fèmen vlog la kanmenm, menm si e lè m ap fè montaj la, ok, bizou. Aktyèlman la, li 10 è, ok, m gen prè de 30 minit depi m chita, m pa konn si nou ap tande m, paske je ne peux pas parler plus fort, hein. M timid. Wi, e prè de 30 minit depi m chita nan sal d'attente. Paske nan tèt pa m, je venais à un concert. M gen enpresyon ke se sèl mwen ki panse se yon konsè. Men tous les autres gens, toutes les autres personnes du public la, m tande y ap di bal, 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 bal. C'est quoi l'affaire? Bal. Sinon m t ap ret lakay mwen, m t ap konn ap 10 è 30, 11 è. Antouka. Antouka, epi, oh, m sezi. M pa t konn si te gen yon lòt baryè, non. M tande depi desanm. Ay, antouka. Antouka. Bèl wi atò. Woy, woy! Cette année, c'est une bonne séance de répétition. Dans le. fait libre artistique avec une détermination sans faille et une volonté inébranlable de conquérir les cœurs du monde entier. Amen. Au fil des années, M pa wè dam nan. Rutshelle a tracé son chemin avec audace et persévérance, surmontant les défis et les obstacles avec grâce et résilience. Dont l'impact sur le monde de la musique est indélébile. Que cette étape marque le début d'une nouvelle décennie de succès et d'inspiration et que Rutshelle continue à éclairer nos vies de sa lumière éternelle. Amen. Pour que nous soyons présents. So, m pa ka pran Rutshelle, so, je prends mon visage, ok? Li live, on dirait que li live sou Radio Télévision Caraïbes. Donk, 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 donk. So, lè menajè ta pral kite peyi a, m te eseye chante chante sa. Emosyon te fè m bliye pawòl yo. So, so! Fanm k ap sibi tout kalite, tout fòm vyolans. Twò lwen, m pa ka wè atis la k ap pale. So, so, j'espère que ma tronche ne vous dérange pas trop. Si nou renmen vlog la, mete yon like, ok? Thank you. Donk, laplipa 25%. Sa va bon? Ok, la, gon premye pati ki sanble fini. Mwen kwè gen 3 ou 4 mizik atis la entèprete. Ann eseye wè ansanm. Gen yon mizik sou Ayiti, gen se yon melodi, gen Victorious. M pa sonje lòt la, si te gen lòt. Donk, je pense que si te gen metteur en scène, ça aurait été mieux parce que son kote. Est-ce que vous étiez content de voir Rutshelle? Oh, pa egzanp, 7 la. Bon, aktivite yo anpil, nou konn sa. Bon, m pap di anpil bagay. Sèl sa m ap ajoute, se ke mwen te vrèman amize m. Malerezman, m te bliye vlog la pandan mwen te nan konsè la. Premye bagay, m remake mwen menm m t ap plede di konsè, men moun yo t ap plede di bal. Je ne sais pas pourquoi. Èske se paske moun yo, piblik la se ak bal li abitye, etc. Epi lè m mande enjenyè son m te pale nou de li a, li di konsa se on show. Ok, ok, se on show, men on show de quoi? Quel show? Quel type de show? Etc. Men bon, m toujou rete se on konsè, m panse m te amize m ase. Men rive yon moman e kòmsi m te santi ok, lajan m bout, m fini, m bon la. M kwè se nan moman kote m te rive nan pati kote dam nan se, kòman m te ka di? Poukisa m ap plede di dam? Men atis la, li t ap chante dènye mizik li yo. Mizik ki soti fen 2022, 2023, wi. Paske m ka di m pa twò retwouve m nan mizik sa yo. Ok, sa se mwen. Epi, sa m ta ka kritike an gwo, te gen trè bèl limyè. Limyè yo te vrèman, mwa, yo te bèl. Menm si m panse, gen de fwa tranzisyon yo mal fèt. Pa egzanp, gen de moman animatè avèk animatris la, yo pale nan fènwa. Gen de moman tou, atis la fin rive sou sèn nan, limyè a poko janm monte, etc. Epi, te gen background nan tou, m pa konn kòman yo rele sa non, nan do moun nan lè gen yon imaj k ap pase. Gen de imaj ki te vrèman akòde avèk chante a, avèk sèn nan, paske wi, te gen 3 pati diferan. Donk, si te gen yon mizansèn, m ta ka di te gen 3 sèn. Te gen 3 sèn. Men kostim, vwala. Te gen bèl kostim. Lè m di kostim nan, sa vle di rad atis la mete pou li pèfòme yo, yo te sipè. Sipè, m te remake te gen anpil briyans, te gen anpil klere ladan l, ki te trè byen. Bon, brèf, an gwo, m te renmen jan mizik yo te chapante a. Li kòmanse avèk Ayiti, li salye peyi a nan sans, li bay respè, epi vwala! An gwo, se te yon bon konsè, se te yon bèl konsè, m te byen kontan patisipe. Li te enpòtan pou mwen pou m te patisipe paske, jan m te di, Ayiti moun legliz m te ye, m potko janm ale nan yon bagay konsa, sitou yon atis mwen renmen oubyen mwen te renmen oubyen mwen admire oubyen m ap swiv, m konsome zèv li anpil. Donk, vwala, an gwo se sa. Mèsi paske w te gade vlog sa. Si w te renmen l, pa ezite mete yon like epi abone, kontinye abone, ok? Pou fen mwa a, mwen ap fè yon recap de nouvo abone ki genyen e m ap fè yon salitasyon oubyen yon byenveni espesyal pou nou. Mèsi a Leo ki ap anrejistre kounya la. Jan nou ka wè a, imaj yo diferan e mwen gen background kontni orijinal yo, se ke mwen nan studio a mwen apèn sot anrejistre Kanè. Di m nan kòmantè a, èske nou renmen Rutshelle, èske nou ta nan konsè a, kòman nou viv li, kòman nou konsome pwodui li yo, e ki lide nou sou kontni orijinal Shemika BBF yo. Epi yes, nou wè m gen mayo sou mwen. Si nou vle yon mayo, di sa tou. Epi m ap fè swivi an, se nou k ap achte l, ok? N ap achte l pou nou sipòte Shemika BBF, pou nou sipòte moun ki fè mayo Shemika BBF yo. Brèf, m ap fini. Jan m toujou fini an, rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a, epi jwenn yon bagay nou renmen, yon bagay ki pasyone w, lage tèt ou ladan l 100 000 alè paske sa li ap ede w kenbe. Mèsi anpil. Bye bye. Mwa!